Talè a la l sot rele m. M al lakay li, kè m gentan ouvè. M gon manje m t ap manje la. Kite manje a. M t ap manje atè. M pa kwè chyen pa gentan manje manje a. Si chyen manje manje a, m ap ekri l. Sa vle di, e manzè ki mete w nan eta m wè w la menn? Ou wè jan m chèch? Ou wè, monchè, ban m di w menn. Ban m esplike w sa k genyen an, ou poko tann mwen gentan ban m di w. M al lakay manzè, manzè rele m m al lakay li. Li fout mwen deyò, m met ajenou nan pye l, m mande l padon. Li di si se chen m ye. Gen chen m ye paske m sanwont twòp. Li pouse m lage m atè sou bouda. M met ajenou, moun kanpe sou de ran y ap gade m ajenou atè a. Sa vle di, istwa sa, jan w ap esplike l la menn, li vin konplike nan men w menn. Bon, Shella, se pa w rele m ou di m vin kote w, ou chita men nan machwè w pa janm di m anyen. Bon, Roslyn, se pa paske m te ka rete men nan machwè non. Men m ka di w, m ap travèse de moman la ki vrèman difisil pou mwen. Ki rann mwen pa alèz. Paske, m rive nan yon pwen, Roslyn, m pa konn sa pou m fè. Parapò de James. Kòman? Sa k pase? Sa pa anyen k pase non, Rose. M jisteman apresye ti gason an. E anplis, m vin ap dekouvri kèk bagay de li menm. Roselyn, ou konnen ti gason an te renmen m tout bon vre? Manman l ki koz wi boo, manman l ki koz wi. Si manman l pa t dakò vann mwen l pou lajan an, sa pa t ap rive. Pa kouri di se manman k koz frè m. Bon manman l ki koz wi. Wè manman l? Manman l, wè manman, li dwe m. Li pa dwe w. Ban m di w. Ban m di w li dwe m. Ou konn granmoun lontan se konsa yo fonksyone menn. Depi ti jèn nan ka travay latè, zong yo toujou sal, yo tout tan pou yo pran pitit yo pou yo leve l avèk tout sa yo gen pou te ba yo. Li dwe m ta dwe moun sa. Paske m tande nan tan lontan, oh wi pou avèk yon fanm, y ap al mete w, y ap al mete w nan yon rak bwa pou taye rak bwa. Apre sa bo fanm nan. Osinon tou, yo fè w al rache yon chouk bwa, depi w pa ka rache chouk bwa, ou pap gen fanm nan men. Paske fò travay di men. Wè nou menm banm di w. Moun sa yo, alò lavoum pou yo. Wè nou menm nou menm, chans nou genyen nou menm. Nou gen pawòl, nou gen may, nou gen kòb nou fre. Sa di yo pa ka fè nou sa. M pa rache di w, m pa Men se konsa l ta sipoze ye menn. M pa fè lwanj non baz, men si m te nan tan sa baz. M tap di fanm sa de, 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 e, je, je, kòman, kòman, kòman? Je t'aime? Non, je t'aime. Je t'aime twò lejè, mwen, je t'aime. Je t'aime, se nan mouda poul sa rete, je t'aime. Antouka frè m, an palan de sa frè m, ban m di w. Epi fanm nan bèl menn. Ou konnen m renmen bèl fanm. Fanm nan bèl. Epi, semèn pase menn m kwaze yon anj menn. Yo. Pa jan nou pral kriye. Sou plas la menn, yo, ou pa manti menn. Wè menn, m te gon randevou menn. Wè, wè, kwaze. M gon randevou. Wè, tèlman w ap depale w kwaze yon anj. E vre menn, yo. Tèlman moun nan pran san m, wè jiskaprezan m poko gen nan mwen sou mwen menn. Kèk ti sere pete wi. Yo, manzè tèlman bèl menn, manzè cute menn. E pa devan fanm mwen an bro. Yo, m wè l chita menn li tèlman tris. M pa ka pa rive sou li menn. Wè m te gon randevou avèk yon lòt ti dam, m menm bliye si m te gen randevou. Ale wè ti ka wi. Non, ah. Yo, e pa ti fanm non menn. Ah, kola e di gari. Bon, wè ou menm si w gen fanm sa baz. E pa kòb w ap di w gen sèlman menn. Mwen? Ou gen pou lè l ap mache se sou do w ap pote l menn. Yo, manzè cute menn. Wè ti fanm w ap di a, m konnen. Ti san pay menn. M konnen baz. Paske, m vin dekouvri ke se manman m wi, ki t al pale ansanm avèk ti gason an. Paske li aprann ke ti gason an te gen lajan pou ti gason an te ka vin ansanm avè m. Roselène m tèlman sezi lè ti gason an ap rakonte m jan de istwa sa yo. Men malgre sa, li ban m verite. Men m ap poze tèt mwen kesyon, èske se pa yon chemen l ap pase kòmsi pou l ap ban m manti sou manman? E m vin aprann sa de manman. Paske, m vin remake anpil bagay nan kay la, ke manman m manke kòb, tou sa. M vin ap poze tèt mwen kesyon vrèman, kote l jwenn kòb? Èske se ti gason an ki te konn bay kòb li vrèman? E manman m vin pa gen kòb depi ti gason an pa vin nan pitit. Ti fanm sa ap pale de li a, ti fanm, ti fanm si m te pa ka ban m te flanbe l deja wi. Se pa ti anj, ti ka wi, ti mounda, ti mounda, mwen ti bouda m rele l wi mwen. Ti ka wi, ti anj. Sa w di m la pitit, sa vle di manman w ki tout moun sa a? Manman w pa bon moun. Li pa la? Li pa anndan? Manmi pa la non, manmi sòti. Men Roselèn, m bezwen yon konsèy nan men w pou m konnen kisa m fè, paske bagay sa yo vrèman domine m. Bon, Sherlande, mwen menm, antanke zanmi w, men konsèy ke m ka ba w, Kòm ou di m ti gason an pale ansanm avè w, e jan ou di m li pale ansanm avè w la, ou deja wè ke li pa yon move moun. Pou mwen menm wi, m pa konnen si w ap pran l oubyen si w p ap pran l. Se swiv li pou wè, pou gade mach li, pou wè kisa l ap fè. Paske li gen de jèn gason konsa, lè yo bezwen antre sou jèn medam yo, se pretèks sa yo chache, yo ka antre sou yo pou yo ka fin fè afè yo epi pou yo ka vire do yo ale. Plizyè nan men, plizyè nan ti gason ou wè ki isit la, se blofè yo ye. Depi yo fin pran sa yo bezwen, yo tou vire do yo, yo ale. M pa konnen si w ap pran konsèy la, si li bon pou ou, w ap pran l. Paske m pa ka di w anyen nan ka sa. M pa ka di w pou w ale renmen ansanm avè l. Paske se yon dyaspora li ye, ou pa konnen ki mès li, ou pa konnen anyen de li menm. M pa konnen sa w ap fè, men se sa m di w, m pa konnen. On ti ka, ti ka k ap karese m, k ap flate m pou m flanbe l. Wi, m pa vle flanbe l, kounye a l di li jwenn on ti anj. On ti anj. Sa m ka fè la pou m gen fanm nan la? E fanm sa m pa ka pa gen l menm non. Li mèt se vi m jwenn m vann pou m vann oubyen pou m bay pou m genyen l fò m genyen l wi. Bon, Zina, depi w di dyaspora, m pa di w ti patnè a pa dyaspora. Se paske manman m te wè l nan yon travay, dèske li t ap fè travay sekirite, epi manman m te tou panse ti nèg la sesi sela eksetera. Li pa dyaspora. Ok, Roselande. Dayè mèsi anpil pou konsèy la. M ap swiv li jan ke w di an pou m wè. E m ap swiv kòman manman m prale ansanm avèk mwen nan kay la tou, m panse jan manman m prale, jan l prale tou sa, m ka di l kisa m resanti pou ti gason an. Jan m wè manman w ye la, fò w pridan ansanm avè l anpil wi. Paske si w wè yon manman gen kè, li ale pou li vann pitit li. Antouka Shanand, fò w siveyan anpil ansanm avè manman w wi. Paske si w wè yon manman gen kè, li ale pou li vann pitit li pou lajan, pa gen anyen manman sa p ap fè. Fò w pridan ansanm avè l anpil anpil anpil. Antouka, ok Rose. Pa gen pwoblèm, m ap pridan ansanm avèk manman w. E kounya, kòm ou di ou te gentan di m se sòti w ap sòti, ou prale? Wi m prale wi. Bon, antoulèka. M te kontan wi. Mwen menm osi cheri, mèsi anpil wi paske m te rele w ou te asepte vin kote m. Bon, dakò. Ok madanm, m pa al mete w deyò non paske w konn manmi pa la. Ok. Dakò cheri. Bon mezanmi, Roselande li li retounen di ti gason an dyaspora ankò. Men mwen menm, tout sa m vle, se pou ti gason an fin di m tout verite. Epi annapre pou m swiv manman m. Kòm li kòmanse chanje ansanm avè m, pou m swiv ale manman m nan kay la. Kounye a, tout kote m pase, tout moun ap pale mal. O, manman m vann mwen pou lajan, manman m vann mwen pou lajan. Antouka. Sa ap fout touye m nèt. Men li gen gwo ti bout bouda tou. Li gon jan l ye men, m renmen li. Bon m ale kouche pa manyen m anyen ak li.